M pa konprann ou. Ou konnen m anndan kay la, tout jounen se al tande w ap fè al sou anndan chanm nan avèk madanm mwen. Kòman epi a? M pa fanm menm, yo pa ba m respè anndan. Kòman m pa ba w respè a? Hein? On nèg ou pa ka. Ban m di w menm. Kòmsi w ap panse la m pran sant? Anben, ou pran sant kilòt ou? Se swa w pete oubyen sant kilòt ou pran. Wè sa w fè a? E paske m pa sou aksyon. Lè m sou aksyon, m elimine w deja. Prete m 50 goud pou m mete kat sou telefòn mwen apre m ap jere afè kòb la pou mwen. Bon depi maten m pa manje m vin chèche kòb pou m al fè manje kounye a w ap mande m kòb. Ou depi maten ou pa manje? Si. Mwen toujou pale de mwen menm, de sa k ap pase tout tan lakay mwen. M ap fout yon bal nan tèt. Bon m chita la vòlò, m pa fè anyen. Non, w ap pran tan. Pa tan ki bon, cheri. Poukisa gade sa w ap gade an enteresan? Pa ou choute tèt mwen twòp tou. Degaje w ban m kòb kilòt mwen. W tande sa m di w la? E si m pa gen? M pa bezwen konn sa w ap di a non. Mwen di w ban m kòb kilòt mwen. Mwen konprann ou. Ou konnen m anndan kay la. Tout jounen se ay, ay tande w ap fè al sis anndan chanm nan avèk matant mwen. Kòman epi a? M pa fanm menm menm. Yo pa ba m respè anndan. Kòman m pa ba w respè a? Epi tou, se madanm mwen ye. Ki mele fèy langyèt mwen e madanm ou li ye? Ou konnen nou pa ka pale fò. So, Ou pa ka pale fò. Pero, m deyò, ou pa konn kote madanm mwen ap soti. Sa m te fè pou sa? Epi, ann pale, m fè w di mwen. Sa gen ankò? Kòman sa? M pa t di w m t ap tann ou? Èske m pa di w m t ap tann ou? Prezan? Anndan m te di w m ap tann ou. M te di w m ap tann ou anndan chanm nan. Ou pa vini, w al regle sa. Sa m bezwen w regle avè m nan, w al regle ansanm avèk matant mwen. Ban m di w yon bagay. Mwen, si w pa veye zo avè m, m ap fè matant mwen mete w deyò. Ou ta touye m. Wè si l ta mete w deyò, se kontan m sa. E sa w deside, e sa w anvi fè menm? Bon, franchman. Ou konn sa k ap pase la kounye a la? Jodi a w pral met gason nan gason, w pral met kanson nan kanson, ou ban m sa m bezwen epi w mennen m nan restoran. Sinon, m ap rele matant mwen, m ap esplike l tout bagay. Men nou sòti tou? Ah, w ap gentan konnen. M pa t panse te gen sa nan jwèt la non. Kounye a gen sa nan jwèt la, cheri. Ah, e konsa? Balon an nan pye w. Bon, pa gen pwoblèm, ou konnen si se pou ou, m prè a tout. M fè nenpòt bagay. Ou toujou di m sa. Men, ou wè lè ou wè ou joure tou, ou wè lè. Fò konprann li tou, cheri. Nou pa ka lage l konsa, nou pa ka fè l konsa. M pa t voye rele w, vagabon. E si m te voye rele w? E si m te di w antre nan chanm mwen? Si m antre kounye a, li bon, cheri. Kounye a, se ou k ap ban m brimad la. Mwen k ap ba w brimad. Ki brimad? Paske l bon pou ou tou. Ban m di w bagay. W ap mennen m soti jodi a. Aswè w ap dòmi avè m. Pa konn jan w ap fè. Oh, sista, epa w gentan leve? Oh oh, madanm. Bon m gentan sòti, mwen reantre ankò. Sa w di m la? Wi, dat m chita la. M dòmi anpil. Ou konnen trè byen nan pozisyon sa ke m ye a, gon seri de bagay ke m pa ka fè. Ok? Ou konn sa trè byen. So, ban m yon ti tan, ou konprann, pou m ka fè sa m gen pou m fè. Se pa vle ke m pa vle fè anyen pou ou. Ou fin li istwa a? Kòman sa? Se yon istwa m wè w ap li ban mwen la. Kòman istwa, cheri? Antoulèka, m gentan fini avè w deja. Jis ban m yon ti tan. M pa nan tan. M pa nan tan. Ok, ou vle nou soti? M pa nan tan. Ok, m ap mennen w. M pa nan tan. Dayè, ou konn wè lè fanm anvi yon bagay? Jan m ye la, m prèske tankou, m prèske tounen chen la, pou m manje mezi poto m gen la. M jis la, m pa fè nè m monte m. M ap fè tout sa k posib pou ou, m di w sa deja. Si w vle a, ou vle la manchèt, w ap ban mwen. Ou vle la kouto, w ap ban mwen. Ou vle la baton, w ap ban mwen. Ou wè, li k ap rele w la? Pran apèl la. Poukisa m oblije pran apèl la? Poukisa m oblije pran apèl la? Pran l! Demaske w devan m nan. Ban m al jwenn li. Demaske w devan m nan. Ban m al jwenn madanm. Demaske w devan m nan. Vakabon. Gade eta l, gade mache. 4 pa 4 la. An jan m ye la menm, menm, si se pou m antre anndan tout dyab pou m jwenn sa m bezwen, m ap pran l. Y ap resi, wè, y ap rele, resi rele m move moun. Ala kaka. Anndan yon kay tout jounen se ay, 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 mwen menm zòrèy mwen la nan tou pòt la. Lè w tande Alfisa ou sansasyon moute m. M anvi bagay la m pa ka jwenn li. Kounye a w ap fè matant mwen rele. Mwen m pa fanm, m pa konn anvi tou. M pa e san k ap koule nan venn mwen. Ala kaka mesye. E wap vin chita, ou genlè pa pral travay jodi a? Jodi a e jou konje m sèm. Konje? Wi. Epi w frèt konsa? Ah, fatig. Oh, sista, si jodi a se jou konje, nou ta sipoze ap fete, sa w di? Sista, m tèlman fatige. E mwen pou di w jan kò m ap fè m mal la. Ebyen, ou pa ka ret chita konsa non. Ban m pwofite al chèche yon bagay pou mwen ka bwè deyò a, sa w panse? Wè frè m, moun yo gen rezon ap pase ti mizik tonton Nwèl ou tande dèyè m nan la. Ou tande? Sa vle di m ap nan pwoblèm avè w. E mwen k ap nan pwoblèm. Bon m kòmanse sezi bagay, tande. Bon m kòmanse sezi bagay. Dayè m pa dwe w yon goud ankò. Okontrè kounya la e ou k gen monnen pou ban m. M te di w pa di fanm nan si w te wè m nan poto a. M wè manzè vin nan poto a, l vin pale w ti kò. E sèl ou k te wè m nan poto a. M sezi sa. Anpi jiskaprezan m pa oh! Apa misye ap akize m? Jiskaprezan m pa di bagay konsa non, madanm ou jis kanpe m. Kòm m frekan, kòm m derespektan, m wè l ap fè nil. Madanm ou gèlè pa renmen benyen tou non papa. Wi, li pran sant epi l ap fè nil foum foum. Kounya m di siye nan bouch mwen, li tande e. Waw! M ta pral fè tou. M bliye si gentan. Avè m nou ye? Wi. Talè, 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 talè. Talè, ban m kenbe ponyèt goch. Talè, talè, e, e, Wè tout sa m pral di la, w ap di talè, bebe, talè, talè. Sa yon ti pòv. Yon ti pòv, yon ti malere sanwont, yon ti malere pete. E tout sa m pral di la, w ap di wi. Èske w tande? Non sè m ou mèt rete m pral chèche l pito. Ebyen m ap tann ou rakwoche. M renmen lè l konsa wi. Tanperati a li vrèman bèl. Twòp chalè tou. E youn nan rezon wi ki fè tan an pare konsa. Ou pa wè m pap kriye pou chalè. Li m renmen men fè twòp cho. Pou m di w byen, Pawòl yo ka panse tankou yo. Talè ti cheri, ou ka panse tankou m ka nan di misye retire grenn ou ban m pete. Non, ou di. Pa nan stil de nèg masisi. Ou di fò m di wi men. Anben talè Erol pa kole sou mwen. E pou m byen di w. Men kisa w pral di wi a? Bon, kòman sa va? Ça va bien, merci, et toi, c'est vous? E non pa m se Nèg Louch la. Sinyati pa m se Djekelo Bibi a m son de pofega nan m son de lo bat bray se leta si li mande wagoun tou mi ke lo ke tout hablando tout haciendo floup. Ki te mele m sa? Pou m vin dwat, m renmen w. M s on enjenyè, m s on enfimyè. Pa vre Erol? Fò di wi. Wi. M s on doktè tou. Di wi Erol. Wi, m toujou bliye wi a depi. M s on barakou tou. Fò di wi. Wi. Ay di, tout sa m ye la ou pa p renmen m pou sa yo? Tout byen sa yo m gen la ou pa p renmen m pou yo? Ou gen yo pou tèt ou men pa pou mwen w gen yo non. A men bon ou ka manje ladan yo, tankou pou barakou a. E. Barakou a s on travay ki bay anpil manje. Wi, anpil kòb tou. Pa p ret grangou menm. Menm, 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 menm. Si w ta renmen avè m. Bon, si w ta renmen avè m, e nan barakou a m ap rete pou w nèt. A bon pakèt epav nou ye la. Gade fòm figi l. Mwen m te gentan rayi l wi. Ou pa wè figi l tankou marinad ki bwè lwil. Men, m pa di w ankò paske m travay, tout sa w di la m di wi, paske pa bliye w pa anyen nan sa, sèl bayakou w ye, ou pa anyen nan lòt bagay. Kiyès? Ou menm. Ou pa dwe m ankò Erol? Non, m pa di w ankò, e sèl bayakou w ye nan tout sa w sot di la yo. Erol, ou genlè fou. Shit man. Sa vle di la depi maten m nan lari a la menm yon bras m pa ka fè menm. Evè jan la fò m antre avèk yon bagay nan pòch la wi. Please. Yes, mwen cheri. Sa mwen yo le di a? Yo, ou gentan wè sans mwen deja baz. So. Te di banm di w. Pale pa mwen mesye. Please, ap banm sans li. Te di, ou nan rive sou mwen anpil. Kerina m rele m pa rele Lady. M pa konprann. Anvi pran ki moman ou anvi pran gwo gwo naj mwen sou mwen. Pou m ap maltrete do w. Ou genlè panse m, ou genlè panse m pa konn ou. M konn ou trè byen. Ou se ti vòlè, ti ti gratè bò isi a. Paske chak jou m pase la m wè w pran kanpe. Ou konnen sa w fè bò isi a, mache fouye moun sèlman. Fin pale li. Se paske m gen travay mwen m pral fè, ki fè w wè m kanpe la toujou. Se paske kote m ta pral nan kanpe radòt avè w. Kòm si m pa nan de twa mo, tan pa konn nan bagay sou mwen, mo rive sou mwen. Sa w di? Oh wow. Si w ta eseye fè w avè m bagay. M pantan. Lè m ap fimen bòz mwen m ta ba w pas. Ou pa fè m kaka konsa, m konn nan fimen bòz avèk ti banbe. Oh, m pa konprann non. Antouka, m pa epi tan avèk avèw non. Ti banm di w dènye. Pale pa manyen mesye, gade yon tenten. Oh oh, m pa èske w wè m gen bouch sou mwen? Hein? Ou fè ti bal nan fè, mwen gen bò rad sou mwen. N ap kwaze nan fènwa. Kòm fò apwòch ou pa vle n ap kwaze nan fènwa an N ap kwaze nan fènwa. Baby, how you doing? Alright. Tell me. Oh, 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 Blanco! Ah, papa, w ap fè, w ap fè bagay yo pou kò w. Gade yon vye frè, mesye. Ah, monchè, gade, gade, se ou k ap byen pase, w ap fè bagay yo pou kò w, kite m, ou lage m. Hein? Ah, monchè, non, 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 bagay yo pa fèt konsa. On sa fèt konsa, se ou k ap byen fè bagay yo. Men la, gade, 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 gade. Konsa, non, e konsa nou ye nou menm. Chak jou nou leve nou menm. Ah, monchè, hein? Gade, gade, gade. Gade jan w ap byen fè l. Gade, gade, gade. Ah, avè sa, avè sa. Ou konnen, Depi Etazini nou konnen jan n fè bagay yo. Travay ki pa ban tan sèlman, ou konprann? Yo, sa gen menm. Mwen m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm lage l nan men w non. Li pral ba w kontwòl atè a, wi. Bay zeye. Ti mon pa m wi frè. Ti mon pa m wi, vire l pou l wè cheri. Ou konprann? Lage l nan men w tèt frèt wi, ou fè kò wi. Mwen se Victor Love. Fè kò cheri. Oh, waw, bèl ti moun, Bèl blak. Bèl bagay, bèl bagay. Bèl blak nwa. Bon, m di w ti bagay. Kisa w ka fè pou mwen? Paske mwen menm, mwen sèl la, m pa bezwen gen kontwòl medam yo sou beton an. Depi w bezwen cheri, m ap jere w, pa gen pwoblèm. W ap fè sa? Ey, jenn fanm, kot fòm kò w anndan kay la? May leve, antre nan chanm ou. Bon m di w, kòman w santi w antanke yon matant pou chita pou de pou timoun chita la, pou chita la w ap fè womans avèk nonm ou anndan kay la? Di m byen non. Kòman w santi w? Kay sa di m e ou peye l? Kay pa w li ye? Di m non. Avan m ap pale. El pa ka baw drama non depi mwen ki te gentan di sa ou konprann. M konnen w toujou gen ti bagay wap bwè ou menm ou toujou ap ouvè kò w sak pase pa gen anyen la. Oh! Pa fè konsa monchè. Sa m konnen, sa m konnen. Cheri, jan m di w la, m son bòs li ye, misye gen bagay nan men l, lè tèt frèt je l byen. M konn sa. M konn w ap jere l. E konsa jere m jodi a menm kounya la. M ba la nimewo, aranje w bay nèg la chill. Nèg la chill, konprann jan w konn jere m nan, tèt frèt. Ou mèt pran nimewo manzè epi manzè ap jere tout bagay. Ou mèt tèt frèt. Pran nimewo a, ou mèt pran nimewo a. Konprann? Nimewo a se. Ou pran nimewo a la epi tout bagay pral nan men w. Konprann? Dope boy la k ap jere w. Ok. Mèsi. Ti bagay sa m ta al avè li papa men ou konnen m ap di papa. E ou gen tèt pou tout bagay sa yo. Mwen m al jere may mwen papa. Gade yon vye frè mesye. Yo koze w. M pral ba w trip. E pa atè w ye, e mwen ki gen kontwòl atè a. M pral ba w trip. Tèt frèt. Ale kò w, ouvè kò w. On love. On love ekip. Chilling. Alèz. Bye. Ah, bon, kounya la, m pral byen fè l. M pral byen fè l, byen fè l. La, m pral byen fè l. Mwen di, ou poko fin kakaye toujou? M poko fin kakaye non. Non, fò te pale paske ou wè m pa di w anyen, ou wè li poze m pa gen pawòl pou m di w. Paske m pa konprann, m pa konn si kay sa se kay ou ye, m pa konn si paske w gen pouvwa. Sa k fè sa la menm? Petèt m pa menm wè Zil la menm. Paske m konprann m pa wè Sila. Ou pa wè Sila. M pa janm wè bagay konsa menm. An, paske w wè, w ap moute tèt fò w la, w ap di fò w la di sa m fè, m ap fè move jan avè w. Fò l ye. Ou wè m pa pale avè w. Bon se pèp fè w, e pa vre? E fò l ye wi. E pa e nèg mwen ye, e pa pitit mwen. Egare. Ou wè depi wè lè depi lè m te desann machin nan, ou pa t sipoze kite m antre anndan fwaye a la. Depi m te antre nan, m ap kraze l. Ok. M ap mete w deyò menm ladan. W ap mete m deyò. Paske mwen menm m pa m pa kapab pran okenn sè, okenn frè anndan lakay mwen menm. Ok cheri, ebyen cheri si w wè sa a nou de. A nou de cheri. A nou de. Paske m gon timoun m ap leve la. Gon timoun m ap leve. M pa ka aksepte la pou akote nèg mwen anndan kay la la. Baby, ki bò pou mwen, ki bò pou met nèg la? Anndan kay kote pou met nèg la. Mete m deyò sou papa, mete m sou papa anndan nèg la. Ah ben ok cheri, pa gen pwoblèm. A nou de tande, a nou de. Wi, jan w tande a, li fè timoun yo ale, epi l rele sou tèt mwen, men pa ka fè manti sou li. Sè m nan, m pa kwè sè m nan ap fè bagay sa. Enben, sa vle di Mailene ka fè manti sou li. M gentan wè sè m nan, konpòtman w gen avèk li a, genlè se a Mailene w ap ye. Cheri, m pa ka priye Mailene. Mailene se yon timoun li ye. Mailene pa ka bay manti. Mailene se yon timoun li ye vrèman vre, li ka bay manti. Li ka bay manti. M gentan konnen wi, depi lè sè m nan te vin la ou te mal akeyi l vrèman vre. Se yon lòt kay m pral chache pou li, pou m mete l. M ap chache yon lòt kay pou m mete l. An, kounya la ou kwè nan sa sè w la di w la? Ou menm ou kwè nan sa Mailene di w la, pa vre? Wi, m kwè ladan l, paske Mailene se yon timoun li ye. Non, non, m ap chache yon lòt kay m mete sè m nan. M ap chache yon lòt kay m mete l. An, ok. M wè kote m pran. Kerry. Betty, ou te manje maten an, bebe? Wi, m te manje, wi. M kitan gentan wè nan frijidè a pou ou. Non, talè m ap pran nou chita la, n ap enjoy. Talè m ap pran, ou konnen m fèk sot manje, m pa vle al bwè bagay. Antouka, gad feyton. Konnen, wi. Sa bon ap swe konsa cheri. Hey, gad jan nèg la renmen swe.